Planèt nou an jodi a se tankou yon bonm ki pral eksploze nenpòt moman. Chak jou ki pase, pawòl la ap akonpli. Tout sa k ap pase dènyèman montre ke nou deja rive nan fen. Pa gen tounen dèyè. Y ap di pral gen lagè ankò, men kounye a gen yon menas nikleyè. Mwen vle di nou ke nou gen zam nikleyè tou. Si nou tout menase tout pèp nou, sètènman nou va itilize tout zam nou yo pou pwoteje Larisi e tout pèp nou an. Mwen p ap jwe. Tranblemanntè ak dezas natirèl kontinye rive sou tout planèt la. Moun ap aji ak vyolans ak revòlt toupatou nan mond lan. Gouvènman kominis yo ap pèsekite kretyen pi plis ak plis. Na Nicarágua são declaradas como inimigas do Estado e atacadas pelo regime de Daniel Ortega. Nicarágua proíbe evangélicos de celebrar o Dia da Bíblia nas ruas. Gouvènman sa yo vle enplante ideyoloji yo nan mond lan epi elimine ansèyman biblik yo. Vocês querem destruir a família? Sim. Queremos. Kounye a, nou ap fè fas a yon chanjman terib. Yo konsidere sa ki mal kòm byen, ak sa ki byen kòm sa ki mal. Mond lan tèt anba. Tout sa nou pral montre w kounye a se terib ak enkwayab. Oh, mamãe, olha, a gente tá fumando aqui, ó. Li fè pè. Tout sa nou te wè kounye a. Yon egzibisyon nan yon sèten depatman nan Brezil te gen afich ekri tankou sa a: Nou pral chanje sèks ti bebe w la e nou pa gen dwa anpeche nou. Eskize pou imaj sa yo, men fòk nou montre w. Imajine si ou te rive nan legliz dimanch pou w adore Bondye epi nou wè sitiyasyon sa yo. Sitiyasyon sa a te rive nan Brezil nan jou 25 septanm, apre yon mouvman politik pete, yo te voye kaka nan pòt legliz Universal, yo pa t respè kretyen yo, tankou w ap gade. E nou tout kapab obsève kijan yo ap aji kont nou. An reyalite, sistèm politik gòch la kont kretyen yo. Yo ap fè konsa kont nou tout. An reyalite, sa anpil moun pa konnen se ke lagè sa a se yon lagè espirityèl. Nan lagè sa a gen sèlman de kote, sa ki byen epi sa ki mal. Lè moun Bondye voye nan lachè vini, tout nasyon ki sou latè va sanble devan li. Lè sa a, l a separe yon fè de gwoup. Men jan moun k ap gade mouton mete moun yon bò, kabrit yon bò. Se pa t yon aksidan Jezi te itilize de bèt sa yo kòm egzanp. Mouton an gen yon konpòtman dosil, li imilye epi li obeyisan. Bondye va fè gras pou tout moun ki gen karaktè sa a, moun ki obeyi, moun ki depann Bondye. Kounye a, obsève konpòtman kabrit la. Li konplètman kontrè mouton an. Kabrit se rebèl, li fè tèt di, pèsonn pa gen domenn sou li, li pa asepte tande pèsonn. Kabrit la senbolize tout moun ki pap vle obeyi pawòl Bondye. Yo vle mache selon tou sa ki fè kò yo plezi, epi tou mache nan yon lavi pa kòrèk. Ki jan moun sa yo gen dwa antre nan peyi Wa ki nan syèl la? Nan monn espirityèl, pa gen twa kote. Chak moun bezwen deside rete nan youn kote. Tout sin ap rive. Jezi ap tounen san pèdi tan. Tout sin ap montre ki nou dèyè jenerasyon ki va wè tout kabrit sa yo sou lemonn. Men, lè jou sa a rive, ki bò ou pral ye? Aladwat oswa alagoch?